E TPS lan, si nou vrèman gade sa gouvènman yo fè dans le passé, yo pa vrèman respekte 60 jou lan. Donk, si nou sonje gouvènman Biden nan, nou sonje presedan, e menm sou prezidan Obama, desizyon pou renouvle TPS lan oubyen pou dezinye TPS lan, li toujou pran yon ti tan e yo pa janm respekte mak 60 jou lan vrèman. Men, rezon k fè nou pa janm gade sa, se paske menm si yo pa respekte mak 60 jou lan, men yo toujou bay yon ekstansyon ki odela de sa lalwa ta pèmèt lan, ki se 6 mwa, donk ekstansyon yo toujou pou yon peryòd de 18 mwa. Donk, nan ka administrasyon Trump lan, mwen pa vle moun yo vrèman panse ke Prezidan Trump pral respekte sa lalwa di, lèt de lalwa a, e jan li menm li ta sipoze entèprete l. Nou konnen ke anpil nan desizyon ke l pran, e li pran yo, epi apre sa, donk li fè damage control. Donk, pa egzanp, lè li depòte moun yo El Salvador, sou yon estati ki vrèman se yon estati de gè, ke l konnen ke pral gen challenge, e li ka pèdi challenge lan, men kanmenm li fè l kanmenm. Donk, si Prezidan Trump deside l ap tèmine TPS anvan 3 out lan, donk li ka fè anpil domaj anvan yon moun ka pote dosye an ale devan lajistis pou rektifye desizyon sa. Donk, se sa k fè m pa vle pale de ekstansyon otomatik, de lalwa, de tout sa, de tout sa. Mentnan, n ap tann, e gouvènman an, efektivman, li sipoze pran yon desizyon. M panse delè pou nou pi si lan, m panse se delè 3 out lan pou nou ta veye vrèman. Sa vrèman, si apre 3 out lan, li pa pran yon desizyon, donk pral genyen yon ekstansyon otomatik apati de dat sa, pou de vrè. Men ankò yon fwa, nou wè ke administrasyon sa yo pa respekte lèt lwa a, donk li gen dwa kanmenm ta vle e pran desizyon kèlkonk apre deadline sa. E presedan an montre ke chak fwa l pran desizyon, e yon kou, yon district court oubyen yon kou de premyè enstans eseye kanpe l, li kouri ale nan kou siprèm ki li menm ba li yon sòt de lamen leve nan kesyon imigrasyon. M pral fè w reyaji tou sou mouvman sa k ap fèt aktyèlman la Ozetazini, nan eta sanctuary yo, nan prè de 16 eta, kote imigran yo kounye a, yo tèlman trake yo, yo santi ke dwa de sejou Ozetazini menase, e tou senpleman yo pran lari, y ap manifeste. E lòt jou la, nou sot gade, te gen manifestasyon nan 16 eta, eta sanctuary kote gen anpil imigran, kote lalwa pwoteje imigran, gen lwa menm ki pwoteje tout imigran, yo pa anbete sante yo. E dosye Kalifòni an, nou pral pale de sa tou. Men avan nou pale de sa, atmosfè la, kòman l ye nan Miami pou imigran yo, e moun ki pral nan kòt, nou remake lè moun yo pral nan kòt, gon, se yon koutim kounye a pou ajan ICE al poste yo tou pre tribinal pou arete moun yo, menm lè yo gon dosye k ap swiv. Atmosfè lan li lou, menm jan avèk anpil kote nan peyi an, kote ke nou konnen gen moun k ap di gon memo sekrè ki soti antre gouvèneman avèk jij imigrasyon yo pou efektivman retire ka moun yo anndan sistèm nan, pou pèmèt yo moun yo vin vilnerab, pou yo ka ale nan men ICE e pou ICE ka mete yo sou depòtasyon. Donk, nou wè nan tout kote ki te pase nan peyi an, Miami se te youn nan kote yo ki ta kote ICE t al kanpe anndan tribinal yo pou ale arete moun. Epi nou genyen anndan Miami, gen yon kote yo rele OSIP lan, ki se kote moun sipèvizyon fèt, se la moun yo al siyen, lè moun yo di yo ke y al siyen, yo gen pou y al siyen chak ane, kote sa tou, aparaman, lè moun yo al siyen, anpil moun yo tou kenbe yo, e m tande nouvèl kote ke gen de Kiben ki la depi plis de 15 an, k ap siyen depi plis de 15 an, epi moun sa yo kenbe yo, yo voye yo nan lòt prizon, epi pou yo ka depòte yo petèt nan lòt peyi, paske nou konnen Kiba aktyèlman la p ap resevwa imigran nan men Etazini. Donk, sitiyasyon an li ase deplorab, menm jan avèk tout lòt kote, e imigran yo vrèman y ap mache avèk anpil kè sote, tout moun sanse ap gen kè sere, pa ka manje, pa ka dòmi, avèk tout pèsekisyon m ka di k ap fèt sou imigran yo. Ann travèse kounye a, nou ka ann elaji sitiyasyon dosye a pou nou fè w reyaji swit a desizyon, pa egzanp, jij Charles Breyer sot pran la nan tribinal nò, distri nò nan San Francisco, kote li mete yon wola sou Donald Trump, li di Donald Trump ou pa kapab pase sou kote pou ba gouvènè Newsom panzou la pou pran otorite l pou ap deplwaye gad nasyonal, se otorite pa l ou pa chita avè l, lalwa dizyèm amandman konstitisyon an. Donk, se te yon desizyon de jistis, yon òdonans, tout moun te gentan bat bravo, yo te kontan. Menm nan menm sware a, dosye a ale an apèl nan nevyèm sikwi a, distri, nan nevyèm kòt la, kote Mary Schroeder, ki se jij ki responsab dosye sa, ebyen, li pwononse l an favè Donald Trump. E gon hearing le 17 jen, se jis yon ti briefing fè sou dosye sa. Kòman ou kapab esplike moun yo sitiyasyon sa? Gen moun ki di se yon match 1 a 1 k ap jwe la, an atandan le 17, final la ap jwe le 17 jen. Men ki enpòtans desizyon sa a pou moun imigran k nan eta sanktyè la? Sa se vrè kesyon. Nou konnen nan kesyon imigrasyon, chak moun gen wòl pa yo. E konstitisyon an gon pakèt dwa avèk responsablite ke li delege a chak branch gouvèneman an. E daprè konstitisyon an, chak branch gouvèneman an sipoze mache sou kesyon pa yo, kesyon de dwa pa yo. Donk se yon bon moman pou nou wè vrèman èske Supreme Court lan se yon Supreme Court k ap veye konstitisyon an, oubyen se yon Supreme Court vrèman ki aktivis, k ap veye kesyon enterè administrasyon Trump lan, enterè repibliken yo. Donk mwen panse se yon bon moman e yon moman istorik pou wè kòman de seri de gwo, gwo pwoblèm k ap prezante yo nan jounen jodi an e ki jan Kou Siprèm nan li menm li pral entèprete lalwa pou pwoblèm sa yo. Paske sa yo pa pwoblèm piti, se kesyon ant pouvwa ant eta avèk gouvènman federal lan. E deja, Kou Siprèm nan fè konnen ke kesyon imigrasyon se du domaine de l'État. Donk mentnan nou pral wè pou kesyon sa, ki sa Supreme Court lan pral di. Men menm mwen pa ap tann, m ap tann fen match lan, alò fen tounwa a. M pa vrèman gade ki sa District Court yo avèk Circuit Court yo di, paske gen anje an li trè wo kounye a avèk Supreme Court sa. Donk, gen yon dosye ki pi enpòtan toujou nan tout sa nou pale la yo, se dosye birth citizenship right la. E, Kou Siprèm, si w pa konnen, m tou di w li, gen ap pare la pou li, aktyèlman la, y ap estatye sou li, yo gen pou yo, nan pwochen jou yo la, nan semèn pwochèn la, yo pral pwononse yo li. Donk, ki deja, a ki sa nou ta dwe atann nou sou dosye sa a, se yon dosye ki, se li ki pi enpòtan toujou la kounye a. Tip de, nou gen youn nan tip de, nan mwayen ke moun ka pran citizenship nan peyi an, se si yon moun fèt sou teritwa lan. E tout presedan ki soti dan listwa, se ke moun ki pa anba jiridiksyon peyi an, paske se yon sèl eksepsyon ki genyen a nesans sur le territoire, se si moun sa li pa sou jiridiksyon Etazini Damerik. E tout lwa ke ki janm trete dosye sa, genyen sèlman de eksepsyon ki te egziste pou moun ki pa sou jiridiksyon Etazini, se te moun ki diplomat yo, epi moun si Etazini nan gè avèk yon peyi, epi moun sa li menm li se sitwayen yon eta, yon peyi ke Etazini an gè ouvèt e moun sa li menm li ap patisipe nan gè sa kont Etazini. Avan sa, yo te mete Endyen yo ladan l, paske Endyen yo te konsidere yo kòm de nasyon endepandant. Sa se presedan, plis de 150 an de presedan ki gen. Mentnan, èske Supreme Court nan li ka vin avèk pwòp entèpretasyon pa l, paske konstitisyon an pa di kategorikman ke si w fèt sou teritwa lan ou se Ameriken. Konstitisyon an di si w fèt sou teritwa lan e ou sou jirisdiksyon Etazini Damerik, ou se Ameriken. Donk, administrasyon Trump lan, li entèprete jiridiksyon an tankou yon bagay fòk ou legal nan peyi an pou w kapab gen jiridiksyon sa. Alòske lè w nan peyi isit, ou pa bezwen legal pou w kapab patisipe nan, m ka di nan sistèm jiridik peyi an. Sa vle di, si w nan peyi isit, ou ka file yon lawsuit, yo ka arete w, ou ka sibi, ou ka mande due process. Donk, si w gen nan yon due process anndan peyi an, se ke kèlkepà ou sou jiridiksyon yon peyi. Men, m ka di se yon epòk, se yon peryòd istorik ke yon moun vle, paske pral gon desizyon, m ka di yon landmark decision sou kesyon birthright citizenship ankò, e desizyon sa, timoun k ap aprann dwa pral aprann li nan lekòl. Donk, se yon bon moman si w se yon avoka ou nan afè legal, se yon bon moman pou egziste, pou w ka konprann sa k ap fèt la avèk kesyon sa yo. Trè byen. Le mot de la fin, Nadine, kisa ou panse ki t ap itil ke w di moun k ap tande w, e moun ki ap mete like pou ou, k ap met love tou anba chat la pou ou, kisa ou kapab di yo, k ap tann yo? M ka di yo, kenbe fèm, pa dekouraje, se yon moman ki gen pou l pase. Nou konnen gen de moun k ap viktim nan moman an, men gen moun tou k ap soti viktorye. Paske Etazini, menm si gen anpil enkyetid pou moman an, se yon peyi de dwa, e si nou respekte les principes de droit, donk, e gen bagay pozitif k ap soti ladan l. Donk, m di tout moun pa dekouraje, kenbe fèm. Se lefè ke yon moun ki fè aplikasyon pou gen rezidans, sa vle di moun nan fè sa nou ta rele yon I-485, sa ki pou adjust status li. Di poko apwouve. A ce moment la durée, nou di aplikasyon sa pending. E se le ka, pa egzanp, pou moun ki fè yon aplikasyon pou yon azil, byen ke azil gen de tip dazil, gen afirmatif, gen defansif. Anpil moun fè yo fè yon sèl. Donk, aplikasyon azil la, li poko apwouve. E nou tout konnen, sitou pou aplikasyon azil, se bagay sa yo konn pran yon bann tan. Donk, aplikasyon an pending. Nou kapab di se le ka tou pou yon moun ki fè yon aplikasyon pou yon TPS. Tout sa n site la, se de moun ki fè aplikasyon kote ke yo gen resi a nan men yo, yo poko apwouve yo. E anpil moun sa yo, anpil ladan yo, byen ke n pale de sa souvan, n panse fò nou mete presizyon, y ap mande, bon, m poko apwouve, e se resi a sèlman m genyen, èske yo pa ka depòte m? Ok? E se yon deba, anfèt, sa k fè m vin nan sijè sa, paske sa t ap diskite pandan ke menm la. E byen ke nou reponn kesyon sa souvan, gen, anfèt, pou reponn kesyon sa yo, ou kapab refere a sa ki ekri nan INA Act. Se li ki manman lwa peyi a an matyè imigrasyon. Konsa tou, genyen de entèlijans atifisyèl ke w ka poze kesyon sou yo. Men dèfwa tou, common sense kapab ede w tou. Se yo di le bon sens, sa ede w tou. Ok? Ok, guys. Lese m di w ke aplikasyon gen dwa apwouve epi yo depòte w. M panse ke sa enteresan pou moun konprann. Depi yo gen rezon pou depòte w. Lè m di yo depòte w la, paske fò n presize tou, yo anklannche pwosesis depòtasyon an. Se yon fason pou di dabò, pou n reponn kesyon sa a, pa gen moun ki pa depòtab. Sèl moun ke w pa ka pale de depòte, se moun ki US citizen. Ok? Gade byen wi. Moun ke w pa ka depòte, se moun ki US citizen. Men apa sa, tout lòt estati yo, yo kapab deklannche pwosesis pou depòte. M swete ke nou konprann. Se yon fason pou di ki sa? Se yon fason pou di ke wi, nenpòt estati ke w genyen, kit li pending, kit li apwouve, li pa pwoteje w de depòtasyon, nou klè sou sa, as long as ke yo genyen des arguments valables, ou konprann? As long as ke yo genyen des arguments valables, yo genyen des données valables ki montre ke ou merite depòte. Donk, sou baz sa, nou panse ke nou kapab fèmen tout diskisyon pou di, de manyè jeneral, yo kapab depòte tout moun depi w pa US citizen, depi yo jwenn tout bagay. Mentnan, la grande question, pa bliye ke tout sa n ap di la yo, yo chita sou sa lalwa di, ki sa lalwa di? Se sa pou w konprann. Lè w ap pale de depòtasyon, ki jan l fèt? Li gon pwosesis, zanmi pa m. Gen de ka kote ke yo pale depòtasyon ekspeditiv, sa vle di san w pa pase devan jij, paske yo tèlman, mentnan, poze tèt ou kesyon, èske mwen nan yon sitiyasyon konsa, ke m sijè a yon depòtasyon ekspeditiv? Gen de ka ke, ann pran sa nou rankontre pi souvan, ann ta di yon moun ke ki gen yon prior order of removal. Sa vle di yon moun ki te pase devan jij deja, tande byen. Epi yo te pran, yo te pase lòd pou depòte. An ta di moun sa a, tande byen wi, li pa t fè apil, li pa t fè anyen, li pa t challenge li menm. Ok? E ke moun sa a, par la suite, l al fè yon adjustment of status. Sa se afè pa w. Ou gen adjustment pending, se afè pa w. Piske ou te gen yon prior order of removal. Adjustment pending ou an pa retire, se sa m ta vle w konprann nan, li pa retire order of removal la. Chak ka yo diferan. Tande byen wi, adjustment of status la pa retire order of removal la. A se moman la, yo kapab depòte w paske ou te gen yon prior order of removal. Zafè pa w, ke w di w t al fè rezidans pending, men yo pase lòd, e ajan imigrasyon menm annik egzekite. Se yon fason pou di ke menm moun ki t al fè aplikasyon rezidans la pou, paske moun sa pa t, li pa konn sa l ap fè a. Fòk li challenge prior order of removal sa avan ke l tante sa n ta rele e bagay la. Avan ke menm li tante fè lòt bagay, fòk li challenge li. Se des egzanp konsa pou n kapab konprann sa n ap di a. Li vle di tou ke keseswa ou gen yon adjustment pending, yon azil pending, tande byen, si pa gen ankenn anikòch, nou byen di pa gen ankenn lòt bagay, li vle di kisa? Yo pa ka di ke yo pral depòte w, amwen ke ou jwenn yon bagay ki legal, ou konprann? Amwen ke ou jwenn yon flat, se le ka pa egzanp, an ta di yo, pa egzanp, an pran azil, yo kesyone w, yo jwenn ke whatever, sa w ap di yo pa kredib, yon ansanm de bagay, azil ou a pa kanpe sou anyen. Èske ou konprann? Yo rele sa credible fear. Se o nivo de entèvyou. Se sa konn rive. Jij la, lè sa a, li mete w an removal. Ou al nan entèvyou, li wè ke pa gen anyen, li mete w an removal. E lè l mete w an removal la, e sa pou konprann nan ka sa a, se yon pwosesis li ye, li ba w yon premye notice to appear. Se yon fason pou di, arete mete an removal pa vle di otomatik depòtasyon. Lefèt ke ajan ICE arete yon moun, li pa vle di ki li otomatikman depòte, li gen de ka ajan ICE arete w, li tou mete w nan avyon. Men gen de ka, li pa ka mete w, li pa ka tou mete w nan avyon. Li enposib. Se w fè tèt ou travay. Paske fè aplikasyon benefis, yo pral gade èske w pa kalifye pou benefis sa. An ta di yon moun ki vini pa egzanp, isit nan mwa jiyè, li fè yon aplikasyon TPS, men li ilegal nan peyi a, yo pral depòte l. Yeah, ok, ou pa kalifye. Lè sa ou pral di, oh, m gen TPS pending. Ou gen TPS pending, men se yon TPS ke w pa elijib pou li. Donk, se nan sans sa pou n al eseye konprann li. Donk, li vle di ke lè w, fò nou konprann le concept de depòtasyon, li gon fason l fèt. E si w mal fèt, w ap remake, genyen de depòtasyon ki mal fèt, e ke yo oblije retounen avèk moun sa yo paske l pa respekte pwosedi la. Se sa nou rele due process. Sa yo rele due process. Donk si ICE pa respekte due process la, ou ka challenge li, ou fè moun nan re-antre nan peyi a. Donk pa bliye ke tout sa n ap di la, n ap pale dans le cadre légal. Se sa n ap pale. Men yon moun ka tou voye monte, n ap di w sa k dwe fèt, le due process dans le cadre de la loi. Se sa pou nou konprann. Donk, si pa egzanp, ou gen azil pending, ou gen adjustment pending, yo jwenn ke w nan fwod, yo di, yo gen kenbe w la main dans le sac, de fwod ke w fè, false claim, kote ke w te di ou se citizen, fòk yo jwenn yon bagay kèlkonk pou yo atake sa w gen ki pending nan. E se sa pou nou eseye konprann. Nou pa ka rete konsa, paske ou ilegal, ou chèche legalize tèt ou, as long as ke ou elijib pou sa w fè a. Pa egzanp, le cas de TPS. Le cas de TPS, yon moun gen dwa, sa se youn nan ka kote ke ou gen final order, yo gentan bay lòd pou depòte w, men ou fè TPS, epi yo still pa ka depòte w, paske TPS la di, depi ou ranpli kondisyon an, ou temporary protected. Se sa l di. Temporary protected. Donk, pou nou reponn kesyon avèk tout moun yo, nou vle di ke tout aplikasyon ke ou fè de benefis pou yo, w ap remake menm lè yo poko apwouve, yo di w, ah, ou fè benefis pou sa, ou konn sa k pase, ou ka fè kat travay sou li. Sa se 1, men yo ba w lòt bagay ankò. Èske yo di w ou kapab vwayaje sou li? Sa vle di, ou kapab kite peyi a, ou al nan lòt peyi, ou re-antre ankò. Se nou tout avantaj ki gen, pandan ke l pending nan, Pandan ke l pending lan, Sa di, pandan ke ou gen yon TPS pending, wi, yo ba w dwa ou fè yon travel document, ou ale aletranje, ou re-rantre isit. Donk, se konsa pou nou konprann bagay sa a, olye ke, jisteman, anpil moun ap tou senpleman di, oh, oh, non, depi ou gen aplikasyon ki pending, ou pa fè fwod, ou pa fè zak kriminèl, ou pa nan dwòg, ou pa konprann? Pa genyen yon pwoblèm, yo pa ka di ke nòmalman, e kòm kwa ke yo pral depòte w. E sa pou w konprann nan ka sa, yon moun ki gen yon aplikasyon pending, e se sa k ap fèt. Pa bliye tout sa n ap di la, nou mete de kote ke w pa nan move zak, ou pa nan move zafè. Ou mennen l devan yon jij. M ap eseye ede nou konprann, paske fòk ou mennen l devan yon jij. Paske ou pa ka di ou pral fè expedite removal pou li. Nou konprann? Li gen yon aplikasyon e TPS. Ou mennen l devan yon jij, sa k ap pase? Pa bliye ke lè w al devan yon jij, pou kisa w ale? Se sa k ap fè w fè bon sans la. Lè w al devan yon jij, se gade èske gen yon relief, voilà le mot. Y ap analize, pami les relief, azil se youn ladan l. Men gen tout kalte relief. An dote tèm, jij la ap analize ki rezon pou nou kenbe w nan peyi. Èske gen agiman valab pou kapab rete nan peyi? Se sa jij la ap analize. Si apre tout analiz, jij la di, a, ou pa gen ankenn papye ki ka ba w dwa rete nan peyi a, nou voye w ale. Se sa, wi, analiz jij tribinal la. Donk, lòske ou prezante pa devan jij sa avèk yon aplikasyon TPS, li vle di kisa? Mesye le jij, mwen gen, men youn nan papye ke m genyen, ki efektivman ban m dwa rete nan peyi a. Sou mòd la dire, an tout lojik, jij la sipoze di, bon, ke sa nou pa bezwen pwosès, piske sa n pral dèyè fè la. Se ta tann, si pa egzanp, TPS moun sa a ta deny, se li bay yon papye ki ba l dwa rete nan peyi a. E se sa pou nou eseye konprann nan kad lojik la. Aplikasyon rezidans pending pa yon rezidans. Èske ou konprann? Pa yon rezidans. E nou vle di w ke, menm jan tou, aplikasyon azil pending pa yon azil approve. Ok? But, sa pou w konprann, le fè ke l pending, li di ke ou gon benefis ou claim e ke ou gen dwa avèk yon repons. E depi w pale de removal an swa, li gon pwosedi jidisyè, amwen ke w al tante yon expedite removal. Expedite removal la gen kondisyon l. Pale de expedite removal, se de ka de seri de moun ki genyen mwens ke 2 zan nan peyi a. Nou la. E yo byen di, ki pa gen yon lòt kouvèti. Paske pandan ke moun nan fè yon aplikasyon, li vle di ke li fè yon demann pou legalize tèt li e li gen dwa a repons. Se sa pou nou konprann. Donk, antouka, nou ta swete ke dosye sa a klè pou anpil moun, e lè sa, lè n ap pale de yon aplikasyon pending. La, an matyè de due process, m byen di wi, due process, respekte pwosesis sa lalwa di. Ok? Donk, yon moun ki gen yon aplikasyon pending, se yon moun ki gen mwayen, jisteman, ki fè yon demann pou legalize tèt li. Donk, yon ajan ICE ki ap tante fè removal jwenn moun, kont moun sa a, nòmalman fò l gen dot alibi ki di ke swa moun sa a pa kalifye, swa moun sa a fè yon krim, li nan dwòg. Fò l gen yon lòt bagay, zanmi pa m. E se sa a pou nou konprann. Paske ultimately, l ap gen pou l al pale avèk yon jij. Donk, m ta swete ke presizyon sa yo ede anpil moun konprann sa nou rele, m site 3 egzanp de aplikasyon pending. Men kapab gen lòt tou, moun nan gen dwa se yon VAWA ke l gen pending. Lè w gen yon VAWA pending, yo ba w dwa fè kat travay sou li tou. Ok? E dayè, lè n ap pale de TPS, pa egzanp, kòm yon dènye egzanp, ann ta di yon moun ki te sou TPS 2010, pa bliye ke chak 18 an, e chak 18 mwa. Donk, lè l fini 18 mwa a, ou pral di m tou ke li fè yon lòt ki pending. Li pa pwoteje, ou pa pral di lòt TPS, lòt TPS la gentan ekspire. M pa konn si n konprann sa m ap di nou an la. Li la depi 2010. Pandan ke l gen youn ki pending, w ap di ke, no, se pa konsa pou l. Depi l gen aplikasyon pending, depi pa gen lòt anikòch, si w ap respekte due process, ou pa ka di li pa depòte l sou baz ke l pa legal. Ok? E menm lè ou ka toujou, ann ta di ou deside fè l kanmenm. Men w ap gen pou w pase devan jij. Se sa, n ap eseye fè moun nan konprann. W ap gen pou pase devan yon jij. E ultimately, y ap di, ok, men sa ke m genyen ki pou pèmèt mwen ret nan peyi a. Ok.